Que la paix du Seigneur vous soit donnée. Bonjou tout moun. Si w dòmi maten an, ou leve, di Bondye mèsi pou sa. Si w wè w ap respire, pou tout plan yo fè dèyè w, ou la toujou. Di Bondye mèsi pou sa. Pou valè konplo ènmi fè dèyè w, di Bondye mèsi pou sa. Byen maten an, ann al sou jenou nou, nou pral li sòm sa ansanm. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude s'élève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix, je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors. Je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades des peuples qui siègent de toutes parts. Lève-toi, l'Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est tout près de l'Éternel. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Ou menm ki wè, w ap viv toujou, w ap respire, pou valè plan ènmi fè w, fè dèyè w, ou dòmi, ou leve, ou ka al travay, e tout moun ki nan yon lòt aktivite, ou menm ki machann, ou menm ki wè chak jou ou ka leve ou vann, ebyen, se pa plan ènmi an pa fè dèyè w pou l detwi w, men Bondye toujou la ap gade w. Ebyen, pou sa Bondye fè pou ou, di l mèsi pou sa. Gen moun ki ta renmen nan plas ou, men yo pa kapab. Wè ou menm chak maten ki ka leve, ki ka goute yon bagay, di Bondye mèsi pou sa. Ou menm ki wè ki gen pitit, gen moun k ap chèche pitit yo pa ka jwenn. Ebyen, ou bezwen remèsye Bondye pou tout sa l fè nan lavi w. Ou bezwen di Bondye mèsi pou pwoteksyon li ba ou depi lè w te vin sou latè e jiska jounen jodi a. Nan moman sa, m swete ke jounen an beni pou ou. Ke tout sa ou va touche va devni yon benediksyon pou ou. Ke tout plan mechan fè dèyè w ap echwe nan lavi w. Mwen swete ke w leve avèk lapè Bondye. Ke w pran Bondye kòm gid ou pandan tout jounen an. Remèt jounen an nan men l, paske se li ki mèt vi w. Bòn journée. Amen. À bientôt pou yon lòt videyo.